Misye asasine ak plis pase 25 kout kouto Sherley Moufort, ti jèn sa a ki te pèdi lavi l Kanapevè le premye janvye 2021. E se papa misye ki vin avè l nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a sou Sherley Montfort, 20 an, li kouri, l al kache Clercine. Zengden Anderson Cheristal. Asasina mennaj. Plis de 25 kout kouto. Zengden, kisa k pouse w te fè krim sa? Mèt pale non. Wè se kesyon an. Pale fò sèlman. Pale fò. Fò ti avanse pre mikwo a. Pase fò moun yo tande w, ou konprann? Ou gen dwa pou pale. Tande. Sa k pouse w fè yon bagay konsa? Mèsi pou kesyon an. Mwen bon pou pale. Wè sèl ou menm yo kite pale. Non. A vrai dire, se pa t yon bagay kòmsi m te genyen an vi deja, se pa t yon objektif ke m te genyen pou m te fè sa. Alò, si pa t gen objektif pou m te fè sa, alò pa gen anyen ki vrèman kòmsi pouse m pou m fè sa. Paske lemosyon è nèg, dèfwa lè w kite santiman pote w ale, lè w kite emosyon pote w ale, plis de jalouzi tou, dèfwa w konn fè de bagay ou pa menm rann kont, dèfwa enkonsyan konn ap reyaji san w pa menm konnen. 25 kout kouto. Ban non emosyon. Konbyen tan w te gen an mennaj ou? M te avèk li an 2017. Èske w te nan diskisyon ansanm avè l? Kisa ki fè k rive sa? Wi, sou kanmenm nan tout relasyon, dèfwa toujou konn gen dispit. Ok, aprè 3 zan, kilè lide pran kouto a, pral kout kouto yo moute nan tèt ou? Se pa yon lide ki moute nan tèt mwen. Se legliz mwen te ye, m t al nan mès minwi, epi li menm te sòti, epi li rele m nan telefòn, li di m desann vin kote l. Kounye a mande m kote m ye, kounye a mwen m di m legliz, li mande m kòman sa m legliz lan, m di ke m legliz, kounye a li di m ki bò m legliz, m di l nan fwaye a m legliz, kounye a li di m desann kote l nan lakou lekòl la. Kounye a se pandan m vin desann kote l lan, e pa t menm kouto a te ye. Ebyen kiyès? Li menm te vin avèk li. Ebyen kijan w fè pran l nan men l? Se nan li te ansanm avèk li paske anvan li t al legliz lan li te di m ke l ap soti. Kounye a m te mande l, m te di konsa, a w ap soti a lè sa, so ou menm ou ka di ki kote w ap fè eksetera. Kounye a li te di m, a sa e bagay pa w ap fè m nan ou pa poze m kesyon sa. Kounye a m te di enben oke. Kounye a li di l ap soti avèk patnè. Kounye a m te di etan done ke w ap soti, mwen menm m te gen yon bagay pou m te di w, m pa konn si m ta prezante w le premye janvye. Oke. Kounye a men bagay ke m ap di l lan, m jis di l li konsa konsa li pa t vre. Kounye a m di kòm mwen w ap soti, mwen m ap eseye branche yon lòt kote paske m wè relasyon nou vrèman pa ka mache, pou m wè si m ap gen yon lòt moun nan vi m. Epi li di, an e sa w di, e sa w di, ou gentan gen lòt moun. M di e pa sa epi flak li rakwoche nan vizaj mwen. Mesye m gon kesyon wi, m pa konn si n ap ban m chans. Genyen manman demwazèl la ki ta vle fè kwè ke depi anviwon 5 a 6 mwa nou te deja pwosede a yon sòt de ripti nan relasyon an. Kanta, kontrèman a sa w ta vle fè kwè la. Nou pa yon sòt de ripti li ye. So, e pa yon sòt de ripti li ye, paske manman demwazèl la se yon pèsonaj, demwazèl la se yon pèsonaj. Mwa doktòb, demwazèl la te di konsa, l ap fè yon kanpe nan relasyon an. Ok, men li te di menm ke l ap fè kanpe nan relasyon an, men n ap toujou kontinye al lekòl ansanm, sot lekòl ansanm. So, tout nan rekreyasyon, nou konn chita manje ansanm. Lè mwen lache m pral lakay mwen, li di m tann li, nou al ansanm. Epi nan mwa de desanm, kòmansman mwa de desanm, li te vin di m konsa, ke l sipoze tounen sou desizyon an. Alò, se pa te yon ripti li te ye. Kòman w santi konsyans ou jodi a? Ou di konsa, Mèsi pou kesyon yo. Ou di konsa e Sherley ki te vin avèk kouto a, san dout li te vin fè yon aksyon, ki kote w blese ou menm? Non, mwen menm, lè m t ap avanse sou li avèk kouto a, m t ap eseye, premye fwa m t ap eseye pran l. Ou t ap avanse sou li ak kouto a? Lè m t ap avanse sou li pandan kouto a nan men l. Lè m t ap eseye pran l nan men l, m te jis pran egratinyè pandan m te fè yon premye jès avèk men m, m te jis pran egratinyè nan dwèt mwen. Lè l bese premye fwa, ou pa panike? Kòman w fè ba l 24 lòt ankò? Ou sèvi dyab? M pa konn konbyen li ye egzakteman. Ebyen ok, pa gen kesyon ankò non, mèsi bokou wi. Mèsi bokou. Dakò. Talè, talè. Talè, talè. Ok, pase devan kamera. Talè, n ap fè foto. Foto, foto. Vin avè, vin avè, vin avè, pa gen kesyon ankò non, mèsi. Vin avè.